M toujou angaje m nan batay pèp la. Bagay mwen ap pale de Ariel la, Jojo pa gen plas ou, se bat moun dwa pou ale. Se sa. Salut tout moun kòman nou ye byenvini pou yon nouvèl video sou chanèl JP Magazine lan kote n pote kèk ti enfo pou ou apwopo de Ariel Henry. Kiyès li ye, kòman l fè rive nan plas li ye a la e kòman tout pèp lan fè di men l tranpe nan krim asasina Jovenel Moïse, rete la ou pral dekouvri tout ti detay ansanm avè m. JP Magazine kreye nan lide pou enfòme w de tout sa k ap pase e pote biyografi selebrite yo pou ou paske anpil nan nou konnen manke Wikipedia sou selèb ayisyen nou yo sa koz anpil enfo ou ta dwe konnen men se domaj ou pa janm ka dekouvri yo. Se youn nan rezon ki fè nou ouvri pwojè sa a pou n ka enfòme w e fè w dekouvri anpil bagay ke nou konnen ki ka vrèman enterese w. Si w se yon moun ki renmen lide a, kite yon like, k ap vrèman fè n plezi e pa bliye abòne a chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou pa rate okenn lòt videyo n ap lage. San n p ap pale anpil, ann rantre nan videyo nou gen pou jodi a. Kiyès ki Ariel Henry a? Yon ti kout biyografi de li ke ou menm ou pat janm konnen. Ariel Henry fèt le 6 novanm 1949, yon òm deta ayisyen, premye minis depi 20 jiyè 2021. Men ki karyè pwofesyonèl pèsonaj sa a menm? Ariel te resevwa yon fòmasyon medsin an newofizyoloji e newopatoloji nan fakilte medsin de Montpellier. E li se yon pwofesè inivèsite tou. E kòman pakou politik misye menm ta pral kòmanse? Pakou politik misye ta pral kòmanse an 2004 apwè koudeta kont prezidan Jean Bertrand Aristide. Li te patisipe nan konsèy nèg save ki responsab pou dezinye yon chèf gouvènman. Apwè li te vin yon manb nan kabinè a nan ministè sante a. Men se li menm ki te nan tèt. Apwè sa, an septanm 2015, li te vin minis enteryè, answit minis afè sosyal, afè travay sòti nan mwa septanm 2015 pou rive mas 2016 sou prezidan Michel Martelly. Ann rantre nan vrè manman koze a kounye a. Aprè demisyon Joseph Jouthe, Ariel te nome kòm premye minis le 5 jiyè 2021 nan peyi Dayiti. Men Ariel te gen pou l al pran plas li le 7 jiyè, se menm 7 sa a yon gwo trajedi ta pral pase kote yo ta pral asasine Jovenel Moïse ki te prezidan nan peyi Dayiti. Nan demen, Ariel te konsidere tèt li kòm premye minis. Pandan nèg y ap mennen ankèt, dosye Jovenel la te cho, di y ap chache kiyès ki dèyè krim sa a ki te elimine Jovenel Moïse. O o, byen rapid le 9 jiyè 2021, prezidan Sena a Joseph Lambert te nome pa yon rezolisyon Sena a pran plas Jovenel Moïse la. Pouvwa kòmanse gagote, dezòd kòmanse ap fèt, sa w te panse? E pa Ayiti la w te ye? Te kwè desizyon sa a se menm pati palmantè yo ki te gen ladan l PHTK, pati defen prezidan an, ki te pran desizyon sa a. Pandan Ayiti ap plenyen, ap mande kòman prezidan an fè mouri, nèg yo menm ap ranplase, Ariel gentan konfime kòm premye minis, inogirasyon Lambert gentan ap pwograme pou fèt le 10 jiyè a, Nasyonzini di ee ti mesye, prezidan an pa ka mouri le 7 epi le 10 pouvwa gentan nan tout ti gode sa yo pou n ap bwè. Nou ta tann yon jou pase kanmenm? Aa, byen rapid nèg yo inogire sa le 11. Ariel Henry vin tèlman pwisan koz li vin gen Core Gwoup la k ap sipòte l ki fòme ak Almay, Brezil, Kanada, Espay, Etazini, Lafrans ak Inyon Ewopeyen an. Le 19 jiyè, bonè bonè, wè pa wè, Ariel fòme gouvènman pa l la. Li pran pòs li nan demen, gouvènman l lan te gentan ap aji kòm prezidan larepiblik. Wi, jan w tande l la. Ariel met ankèt li deyò, di prezidan an pa ka pase konsa, fòk nou jwenn jistis, oh oh, jis kounya, m pa menm kwè ankèt li te met deyò a ko rantre. Li sanble poko jwenn sa l t al chache a. Pou koze k gen bò isit, abòne a chanèl la si w potko fè sa paske m ap pote yon dezyèm videyo pou ou sou dosye sa pou n ka di w tout rès bagay ki kache dèyè pèsonaj sa. Nou konnen l deja, m renmen nou anpil anpil, yon gwo big up pou chak grenn nan nou, n ap kwaze pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se JP Magazine. Babay tout moun. Baww.